Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Egare nan Mòn, komedyen k ap viv nan Repiblik Dominiken. E men mesaj mwen vle fè pase. Mwen pa yon jounalis, men m ka fè kèk mesaj pase sou chanèl YouTube sa. E pou moun k ap viv isi Sendomeng ki gen kanè imigrasyon an, kanè imigrasyon an, peyi Lafrans voye yon èd bay Ayisyen k ap viv isi nan Repiblik Dominikèn ki gen kanè a, ki gen kanè a. Si w te fè la paspò, ale avèk li, ale avèk kanè a, avèk paspò w. Ale nan bank Reserva pou wè si ou pa ta jwenn yon ti tchotcho tou. Paske gen anpil moun k ale, gen sa k jwenn 10 000, gen sa k jwenn ata 15 000. Men moun ki gen rezistans ki jwenn ata 25, 26 000. Men ou pa konn kot chans ye, al tante pou wè. E pa manti n ap ba ou, se yon reyalite. Anpil moun fè odyo pou bay manti, nou menm nou p ap bay manti. Abòne avèk chanèl la pou w ka jwenn plis videyo. Ke Bondye beni nou. Moun Sendomeng yo, ke gras Bondye kouvri nou. Bondye ap ede nou nan tout pwoblèm.